Jan de moun sa yo konn tèlman pa zanmi w, lè li yon kote y ap pale w mal, se li menm k ap fouye tou pou moun met grenn. Tèlman l pa zanmi w. Pa gen lajan, manzè di l pa prete, li vle ale, kou dlo a koule pi fre. Nou pa fèt rich, men nou ka vini rich. Si ou gen pasyans, n a manje ansanm. Nou te ka eseye. Ret avèk mwen, jodi a m pa genyen. M ka. Bonswa tout moun, byenveni ankò sou chanèl YouTube mwen ki se Martine Saint-Val. Mèsi ak ou menm ki te abòne a chanèl la, mèsi ak ou menm ki te like, mèsi ak ou menm ki te kite yon kòmantè, e mèsi ak ou menm ki te envite zanmi w, fanmi w, mennaj lan, ti boubout lan abòne ak chanèl la. E mèsi ak ou menm ki te envite tout fanmi w abòne ak chanèl la. Mèsi, mèsi. Videyo jodi an se reyaksyon sou kèk fake zanmi e moun ki jalou de ou menm. Rete tande kèk reyaksyon. Lè yon moun fake avè w, lè yon moun li jalouz de ou, rete. Makout mwen chaje, mwen gen koze pou nou, ret branche, m ap vini. Pa bliye, abòne, pataje. Konnen m renmen nou. Gen ki fake e ki jalou de ou menm reyaksyon yo. Premye reyaksyon, di li se zanmi w lan, li toujou vle mete dlo nan je w. Li toujou vle yon bon zanmi sipoze la pou ou, pou l sipòte w nan bon kou move moman. Paske yon bon zanmi, li jwe wòl yon fanmi, yon manman. Yon moun ki di li se zanmi w. Moun sa a toujou vle desann ou nan nenpòt bagay. Ou wè moun ki pa zanmi w lan, w ap wè li toujou vle desann ou, li toujou, sa vle di li toujou chèche yon pawòl pou l blese w, pou l desann ou, pou l fè l parèt kòmsi se li menm ki pi wo. Ou gen dwa ou abiye la, zanmi sa a pa janm di w bèl cheri, ou bèl zanmi m, waw. Li toujou, sa met sou li la, a kisa sou li la? E tifi sa, non, sa son fake zanmi. Paske moun ki zanmi w lan, wè jan w ye, li toujou ede w. E si tout fwa ou ta yon jan ke li santi ke ou pa fre vrèman vre, ou konn kijan l ap pale avè w? L ap di konsa, ma chérie, e pa sa pou w mete, men kijan pou, men kijan pou w abiye, men kijan pou w ye, men kijan tèl bagay ye, men kijan cheri, lè w ap sòti men sa pou w mete, men sa pou. Epi moun sa yo, pa egzanp, lè w pote yon bòn nouvèl pou moun sa, ou di zanmi m, tèl bagay fè tèl jan, tèl bagay fè tèl jan, w ap wè li toujou di e vre, tèt chaje. M kontan pou ou wi. Manti wi, li pa zanmi w vre. Li fè kòmsi li kontan men lè w ap gade, lè w ap gade vizaj li ou wè moun sa. Nan kè l ap di konsa, bon, li menm li toujou gen chans, li toujou sesi, li toujou se, oh non. Moun sa yo pa zanmi w. E jan de moun sa yo, yo egoyis. Yo gen gwo venn e moun sa ka touye w. E sa fè, fòk ou fè anpil atansyon ak moun w ap rele zanmi, ak moun w ap met anba vant ou. Paske gen anpil moun deyò a, ou pran moun sa yo, ou fè yo antre anba vant ou, demen si Dye vle, se yo k pral manje w. Moun sa li jalou pa egzanp lèl wè w avèk lòt moun wap ri wap bay blag gade lèl vini kote w ye a premye sa lap di sa wap fè la sak sou li la li pa janm di yon bagay de byen. Moun sa li pa, li pa zanmi w vre, li pa zanmi w paske moun ki zanmi w lan lè l wè w nan yon vibe, l ap rantre nan vibe lan, l ap gentan, bon l ap pi prè, si w t ap fè 10 li menm pou l fè 20 nan sa w ap, nan sa w ap di an pou l mete tout moun sou anbyans paske l ap nan, l ap nan anbyans ou ye a l ap ladan l tou men le pi souvan lè. Kòmansman lè moun sa fèk zanmi w li tèlman nice li tèlman ooh ti jezi lap difisil pou te konn si moun sa se te yon fake moun li te ye paske o kòmansman se te bèl ti romans ki tap tonbe bèl ti love men kou jan de moun sa yo konn tèlman pa zanmi w lè li yon kote yap pale w mal Se li menm kap fouye tou pou moun met grenn. Tèlman l pa zanmi w. Li pa janm defann ou. Kit devan w, kit ou konnen li fè l a li pa fè l, paske se zanmi w li ye w ap defann li. Apre, ou ka toujou rele zanmi w lan, di zanmi w lan, tèl bagay fèt tèl jan, èske ou fè l vre ou pa? Sa pral depann de zanmi w lan. Men ou menm, ou pa sipoze la pou w ap chofe do. Lè li yon kote, y ap pale w mal, se li menm k ap fouye tou pou moun met grenn. Tèlman l pa zanmi w. Li pa janm defann ou, kit devan w kit dèyè w. Tout sa yo di sou ou, pou li menm, se wi. Tout manti yo bay sou ou, se wi. Se li menm ankò k ap fè konnen ke ou tèl bagay vre. Paske moun sa se fake moun li ye. Se fake zanmi, fake bestie. Paske lè w se yon bon zanmi, ou sipoze defann zanmi w lan, kit devan l, kit dèyè l. Kit ou konnen li fè l a, li pa fè l. Paske se zanmi w li ye, w ap defann li. Apre, ou ka toujou rele zanmi w lan, di zanmi w lan, tèl bagay fèt tèl jan, èske ou fè l vre ou pa? Sa pral depann de zanmi w lan. Men ou menm, ou pa sipoze la pou w ap chofe do. Epi, lè yo pa zanmi w konsa, yo fake, yo trèt, yo pi eklere, pi sou moun pou fè w wont nan pami moun. Ou menm ou mèt konsidere moun se de ou y ap pale, hoo, moun sa pral ou pi mal. Moun sa ta vle se li k pou nan plas ou. Se de li pou y ap pale, pou l santi l fyè. Men koz se de ou y ap pale, li menm tou li pa vle. Ou pa konn ap pale moun sa de mennaj ou, ou di l konsa, men sa mennaj ou fè pou ou, men tèl bagay, tèl bagay. Timoun, nan kè moun sa nou bay, se yon kout kouto nou ba li. Paske li gentan wè ou menm ou erez. Vi w gentan stab epi li menm pou l wè tout sa l manyen yo defèt epi ou menm w ap byen vire nan vizaj li non moun sa li ka touye w e sa fè fòk ou fè anpil atansyon ak moun w ap di ki zanmi w ak moun w ap rakonte istwa w w ap rakonte vi w gen bagay ki rete vi prive gen bagay ou ka toujou rakonte yon zanmi w ou ka mande l yon konsèy ou ka di tèl bagay fè tèl jan kijan m ka fè tèl bagay ok moun ki zanmi w tout bon an Repons lap ba w la ap yon bòn repons. Men moun ki pa zanmi w lan, w ap wè, l ap voye w yon direksyon pou al pann tèt ou, pou al mete pye w nan tou pito. E ou menm ki konsidere moun sa e ki pa konsidere w la, le pli souvan li konn al konsidere yon lòt moun, moun sa pa konsidere l. Gen sa wi nan vi an. Paske lè yon moun di li se zanmi w, zide, e le pli souvan W ap pale moun sa de mennaj ou oubyen w ap de mari w. Moun sa pa janm konn anyen, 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 anyen. Paske pou li menm, ba afè rete pèsonèl. Epi ou menm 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 ki se zanmi. Wè zanmi ki fake lan tou. W a sou moun pa w. Kote w gentan prezante l on zanmi w oubyen yon kouzin ou oubyen yon lòt zanmi w, li gentan pi zanmi. Paske moun ki zanmi w lan, li la avèk ou nan bon kou move tan, li toujou la avèk ou depi o debi jiska lafen. Sa se moun ki zanmi w, sa se moun ki respekte dwa lè l zanmi avèk on moun. Men sa ki pa ka konn si moun sa pa bon zanmi w. Di moun sa ou gen on machin pou wè. Ou ta di, mezanmi zanmi m nan, mennaj mwen, mari m fè m kado machin wi. W ap wè kijan l ap reponn ou. E vre? M kontan pou ou wi, kilè w ap ban m yon ti woulib la? Kilè, kilè w ap fè m al aprann kondi a? Sa vle di vizaj moun nan, ekspresyon vizaj moun sa. Li pa kontan vre non, w ap wè l pa kontan. W ap. Lè w gen yon zanmi ki doktè, ki gwo, gwo sesi, gwo sela, lè li gen yon machin, moun sa lè l se zanmi w, se kòmsi se ou menm ki genyen l wi, paske moun sa, tout afè l se pou ou. E moun sa yo, ou pa janm konn afè yo. Ou pa janm konn afè yo. Yo tou afè w pi enterese yo. Nan ki sans? Pa egzanp, ou ka pale moun sa de yon machin, ki jan w te wè yon moun t ap fè yon machin, li kite sa w t ap di l lan, li di, o, piti, ban m di w non, e, e, e mennaj lan, sa w regle, sa w fè, sa nou fè menm, e mari an menm pitit, e sa k regle menm, ban m nouvèl mari w non, ban m, sa k ap pase nan fwaye w menm, rakonte m non, se zanmi w, di m non. Humm ou menm vre wa konn se zanmi w ou tanmen rakonte ou tanmen vide koze tanmen pale ayayay. Moun sa l ap fin konn anndan w, l ap fin konn tout vi w epi w p ap janm konn vi pa l. Ou konn de kisa l ap pale w? L ap pale w de li te manje diri a pwa, li te bwè ji, li te manje pen a zaboka, li te sot tonbe. Ya, e de sa yo moun nan ap pale w, li p ap janm pale de vi l. E vre! Bon l konnen l pa zanmi w, kòman l fè l pral rakonte w de vi l? Ou menm ki konnen se zanmi w, ou pran vide koze, ou pran pale, ou pran esplike ki jan ti boubout lan te pran yè swa, ki jan l te pran, non, epa! Moun sa w p ap janm konn anyen de li, jamè, jamè, jamè. Paske, demen si Dye ve pou l ka di w konsa, o men ki jan de fi w ye, men ki jan de fi w pa ye, men ki jan de karakte w pran, men ki jan de karakte w pa pran. Epa, al rakonte moun sa koze w non. Paske li menm koze pa l, sa rete pèsonèl a li menm, epi li menm li cho pou l pale de ou, pou l pale de vi w, pou l bay moun ki jan w ap viv nan fwaye w, ki jan w ap. Moun sa konn tèlman jalou de ou, li tèlman fake. Menm de sa w ap met sou ou wi, li toujou di konsa oh bagay yo pa sanble w, oh li toujou ap pran pòz abiye an fason moun de byen. Zanmi w, li tèlman wè w fre, li di ah ou pa bèl, ou pa fre, si w te mete sa pito w t ap pi fre. E sa l di w mete a? Bay lè w rive, lè w rive kote w prale a pou yo mande èske w pa gen moun ki ret lakay ou avan w te soti ki te gade w wi. Pou yo te di w sa w mete a pa bon wi. Men pou li menm se sa l anvi fè menm li fè w fè l pou moun ka pale w mal, ka kritike w. E tandiske ou menm ou toujou la avèk. Li konn tèlman jalou de ou, lè l wè w ap evolye, lè l wè w nan yon jan de aktivite, li di w, tan tifi sa sou moun, tout sa l wè moun fè l bezwen fè tou. Tout sa li wè l bezwen. Tandiske ou te konn ap pataje de pwojè, de zide avè l wi. Li te konnen tout sa ou te anvi fè wi. Men, koz se pa li menm ki fè l avan oubyen koz se pa li menm ki nan moman moun ap pale de, tout moun ap pale de ou a wi. Oh oh! Pitit, moun sa, hee! Nan kè l pou ta ye pitit mwen. Pou jouman l ap ba ou. Pou kout kouto li ta ba ou. Paske moun sa li jalouz. Li pa renmen lè w ap pwogrese. Li pa renmen lè moun ap pale de ou, lè moun ap pale de byen de ou. Li plis renmen lè moun ap pale mal. E gen de pozisyon konn ye ki pa bon. Jan de moun sa w pap di, ah, soti zanmi m paske nan pozisyon w ye a li pap bon pou ou, li pap bon pou vi w, li pap bon pou demen w. Ou konn sa l ap di w? Oh rete la pito, ret, paske li santi an ou menm ou gon kapasite nan ou, li la, li la, li la, li la, tout sa w fè ki pa bon li felisite w, men lè w fè yon bagay ki bon ou pa janm jwenn mo felisitasyon nan bouch li, paske li toujou vle se sa k mal pou fèt pou moun toujou ap pale mal de ou, paske lè w fè sa k bon ou jwenn moun pale byen de ou, men lè se sa k mal lè w ap fè a, y ap toujou kritike w, non kouri pito, paske moun sa yo. Sa yap di w lan, li pa yon bagay ki serye. Paske li pa janm vle byen pou ou, se mal la l vle, epi lap mete w nan mal. Se mal li vle pou ou, lap mete w nan mal. Se sa w te vin rakonte. Ou wè jan de moun sa yo? Kan sa bon pou ou, ou wè yo. Men kan sa pa bon, ou pa wè yo. Pa t janm bon pou ou. E yo pa janm la nan pwojè w. Paske lè w di moun sa, a demen si Dye vle, a, m bezwen yon gran enfimyè, m bezwen yon gran avokat, m bezwen sesi, moun sa, l ap di w, avoka sanble w? Ki bagay sanble w? L ap di, se fèzè ki sanble w. Se bagay, se pale moun mal ki sanble w. Sa vle di, moun sa, li pa janm di yon bagay de byen de ou. Li toujou ap minimize w. W ap rele zanmi w lan. Yon jou, se ou menm avèk li ki te nan yon chanm ou t ap rakonte l vi w, ou t ap rakonte l istwa w, ebyen demen si Dye ve se moun sa ki pran vi w, ki mete l dozado avèk anpil lòt moun. Paske moun sa se trèt li ye. Gen de moun ou pa sipoze met anba vant ou, gen de m fini, m ap di nou sa. Mwen konnen gen anpil nan nou ki renmen zanmi e ki renmen lè moun bò kote nou. Le pli souvan lè w wè jan de moun sa yo bò kote w, bat pou w retire moun sa yo sou wout ou oubyen ou menm retire w bò kote moun sa. Paske demen si Dye vle li p ap bon pou ou. Mèsi ak ou menm ki te pran tan w ki ta gade ti videyo sa. Mèsi, mèsi. Pa bliye abòne, pataje, like, kite yon kòmantè. Mèsi, mèsi. N a wè ankò pou yon lòt videyo. Ciao! Ou wè jan vi a parèt difisil.